Di m, kisa ki nan mitan dlo epi ki pa mouye? Kisa k nan mitan dlo ki pa mouye? Donk, agrikilti se yon bèl bagay, frè. Paske lè w plante yon grenn mayi, ou jwenn plizyè zepi. Menan, epi sa ou ta pral achte a, ou pwodui l lakay ou. Ou manje l. Donk, ou genyen posiblite avèk tè a tou, ou plante bannann. Bannann sa ke ou ta pral ale nan mache a pou achte l. Donk, ou kapab ale nan jaden ou a nenpòt ki moman, ou rekòlte. Bon, ou la pou akonpanye prèt lan, sitou gen de moman espesyal nan mès la. Pa egzanp, li genyen yon klòch, donk sitou nan moman chan yo konn chante a ki se Sanctus ou ankò, donk si nou ta pran tèm franse a ki se la sanctification. Donk yo plis rantre, enfant de chœur la gen klòch lan pou l sone. Answit ou genyen lòt bagay anndan mès lan pou al chèche.